E fason ke m te aprann lanmò Redfort Ferdinand, se te madi a, pandan m chita la, epi mwen t ap fè yon bagay, rapidman gen yon eleman ki parèt ki mande kot Chouchou, m di men m la. Epi, kèlke tan aprè, li aprann mwen lanmò Wilfort Ferdinand. Pandan ke l aprann mwen lanmò Wilfort Ferdinand, sa ke m ka di, mwen konnen gen yon jistis bwate ann Ayiti. Ayiti pa yon peyi ki gen yon jistis ki nòmal. Men sètadi, mwen aprann legalman se Jacques Ader ki tire Wilfort Ferdinand avèk alkolik li ki al pran Wilfort Ferdinand nan yon anbiskad. Yo lage yon akizasyon ki di te gen yon echanj de tir. E se pa vre, pa t gen echanj de tir. Jacques Ader li menm lè l fin poze aksyon an, li rele Jerry Bien-Aimé, li di Jerry Bien-Aimé, kòman ke ou ka ede m paske m fè yon erè. M fè yon erè, lè m fin tire, se lè sa m ouvè machin nan, m wè se Ti Wil mwen tire. Etanke yon DDA, mwen menm pèsonèl, nan laj pa m, m te jèn ti gason, m te ka kite lame Dayiti pi piti o grad lyetnan kolonèl. Pwoblèm ki rive, ou pa ka di ou wè yon machin, machin nan ke ou wè a, pou w ouvè fe sou li. Lalwa ba w priyorite pou w kapab tire kawotchou machin nan jis pou w stope l. Ok, men ou fin fè fe sou moun nan, w ap di konsa se yon erè. Kijan erè a? Ou te gen misyon espesyal, kòb ou te nan men w, avèk alkolik ou, ou gen yon detèminasyon, nou tire misye. Nou menm etanke fanmi Ti Wil, frè l, kouzen l, se fanmi an ki chita la. Misye lage fanmi avèk yon dèy nan zye l. Misye gen konbyen pitit? Timoun yo piti. Mwen mande dan limedya direktè jeneral de lapolis la, mwen mande DCPJ pou ke yo pwosede arestasyon Jacques Ader dan limedya. On moun ki fè yon zak dasasinay konsa, ou asasine yon lidè, yon moun ki genyen yon repitasyon nasyonal e entènasyonal nan lib. Sa vle di ke sa Jacques Ader fè a, se yon misyon byen detèmine. Se yon kou monte ke l ye. M pa la pou m fè manti. Se tout sa ke m aprann ke mwen repete l.